G1 JD Production. Men mwen menm m pa ka konprann vye bagay sa. Yon bann vye granmoun sa yo menn tou ap pran pòz yo menn. Hein? Tou ap vin pran pòz fè bann makak menn pran bagay menn. Vye granmoun sa fout nève moun menn. Ap vin fè kaka pran pòz ou bagay. E vye manman w ye. Ret nan vye manman w. Ret nan vye manman w. Fè wòl granmoun ou. Ap vin pran pòz ou, vin pran pòz sou moun ou la, vin bagay, vin radote a moun. M bezwen al wè fanm mwen. Kite m fout sòti. Vin radote. Man pou sa vye madanm sa li menm, hein? Vye madanm sa. E al pa fout fyèl li pete. Fyèl vye madanm sa pete. Fyèl vye madanm sa pete menn. Bezwen al wè fanm mwen. Sa ap anpeche m menn. Men imajine ou menm, èske m ka nan bagay sa kote m la konsa? Chen sa fou gwo jodi fèt dèmen sa misye ap vin frape m. Kòm chen fou e la desant li tou. Mwen m pa ka nan bagay sa mwen menm, m pa ka nan. Yo papa mwen! Mwen baz, ou ni telefòn. A misye ap vin di m la, m deja nève, nève, m deja nève. Telefòn bezwen, pa fè sa, telefòn bezwen, silvouplè. Men, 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 men. Pa fè nimewo a mwen non baz, fè nimewo a mwen silvouplè. Mwen pou fè. Silvouplè. Wi, alo manmi cheri. Se mwen menm wi Chensly. Ah ou konnen manman, nou nan Pòtoprens lan. Sa fè m pa vin lakay mwen m pataje ti moso lanmou an avè w. Ah son mesye k ap pase la mande w met telefòn pou m te ka rele w m pale ti moso lanmou an avè w. Wi, ou konnen, e pitit gason m yo fè tout tan ap redi avè m. Maladi, ou la. Lekòl, ou la. Sa fè jodi a se fèt tout manman m blije rele w m pale ti moso lanmou sa avè w. M renmen w anpil manmi cheri. Wi. Love you manmi cheri. Bye. Mèsi anpil baz. Ah monchè, yo baz, e mwen k pou di w mèsi menn. Mèsi tande baz. Yo, a kiyès ou t ap pale la menn? Ah manman m ou konnen, manman m ret lwen. M pa tèlman ret bò kote l. M just rele l pou m ka ba l love la. A manman w t ap pale? Wi. Yo, ou konnen menn m tire yon bèl leson nan bagay sa menn. Wi. Yo, monchè frè m, m kapab di w menn, ou wè m te vrèman an kòlè la menn, ou wè m kòmanse yon ti jan trè, trè fremi la menn. Pase, yo, m kapab di w menn, jan m wè w fè a menn, sa moutre m vrèman vre ke tout manman yo gen yon bèl enpòtans menn. Se sa, nan lavi tout manman gen enpòtans wi. Wi menn. Se pran swen manman w. Ou moutre m ke menn, yo, kenenpòt jan manman w ta ye, ou sipoze ba l lanmou, ou sipoze respekte l menn. Ay di frè, yo, pou m ka di w menn, san kache peche menn, yo, pa m nan frè, m joure l menn, m fè tout vye bagay menn. Men, jan w vin moutre m, m pa konn ba l lanmou menn. Yo, ay di jodi a e fèt manman menn. Jodi a e fèt manman, man, men sa pou fè, se tounen al mande manman w eskiz epi tou ba l kado a. Yo, mèsi anpil wi baz. Ok patnè m. Mèsi anpil frè m. N ap pale baz. Wi. Dakò kolòn. Ok patnè m. Yeah. Yo, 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 m prese, m prese, m prese, m prese. Yo, gen talè m ap chache w la, depi maten m ap chache w frè. Sa k gen, sa k gen? Yo, m te dwe al jwe granmoun nan maten an la frè, men tansyon pou li mouri menn. Woy! Sa w di m la menn, ou serye menn? Yo sot touye granmoun nan menn. Aprè ou fin gad videyo sa a, mwen swete ou tire leson pa w la. E chak grenn moun ki fin gad videyo sa a, ki te konn aji mal avèk manman yo, ki te konn mal fonksyone ansanm avèk manman yo, m swete nou pran yon ti tan pou nou reflechi. E mwen swete nou mande Bondye padon e nou mande manman nou padon. Paske yon moso manman pa gen pri. Men lò ak dyaman pa ka achte l. Manman rich, manman pòv, tout manman se manman. Nou pa sèlman la pou nou respekte manman nou e renmen yo nan moman fèt dè mè sèlman. Men nou dwe yo respè toutotan ke yo vivan, yo bò kote nou. E menm ke yo pa ta la, nou dwe yo respè. Se yon obligasyon. Sila yo ki pa t gen chans leve ansanm avèk manman yo. mwen voye yon gwo kout chapo ba ba nou. M ap mande nou pa janm dekouraje avèk lavi. Toujou rete pozitif. E m pa konn nan ki sitiyasyon manman w te pase kite w. Men tout sa ke m konnen, kote l ye a, l ap voye zye sou ou. Sèlman, ou dwe bay tèt ou yon objektif epi travay pozitivman. E lavi ap souri ba ou.